Fanatik mwen yo, gon gwo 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 pwojè ki pral demake sou chanèl Kesnel Billy demen jedi 4 mas, premye epizòd Pouvwa lapriyè sou chanèl Kesnel Billy. Pa bliye. Abòne. Like, kòmante e pataje. Ou se madanm pastè a? Haa mwen se pastè men madanm pastè a nan pouvwa lapriyè gwo logo. Pa enkyete nou, bon bagay! Lavi Lidiana se yon ti jwèt sa te ye. Pa bliye ede nou pataje l si nou renmen Lavi Lidiana e n ap toujou kapab renmen fanatik yo, nou deja konnen yo deja e nou gen pou nou prezante nou tout aktris aktè nou yo, nouvo aktè, nouvo aktris ke nou genyen pou pouvwa lapriyè an. Pa dekouraje avèk nou e m renmen nou anpil fanatik mwen yo paske m konnen nou renmen m e nou renmen Kesnel Billy. Baww! Ann al gade, pataje, abòne. Tchao! Cheri, èske w renmen m tout bon vre? So m ta renmen konnen si w renmen m tout bon. Cheri ban m di w byen, a chak fwa w di m pawòl sa yo, m blese kè m. Se yonn nan fi m genyen m tèlman renmen, m pa konn kòman m renmen w ankò non, tande. M ap manje, se avè w m ap panse. M nan lari a, m ap bay blag ak patnè m yo, sa m ap panse a ou. Menm nan banyo m ye m ap twalèt, m ap panse a ou. M gen yon ti kesyon pou ou. Poze m. Si w fè yon moun ta vini pou l touye m, sa w fè? Cheri, m pwomèt pou m bay vi m pou ou. Tande. Ou serye? Wi, bon koze, cheri. Ebyen cheri. Sensè. Ok. Gadon radòt mesye, gad kòman de moun damou. Bezwen fanm pou m trip, misye menm kanpe l ap byen pase nan lari a. Cheri, cheri ou pral banm fanm. Yo zantray! Yo! Wè map byen pase la epi w vin di m sa w genyen. Kòman sa? On moun ou ye? Ou bezwen fanm pou vire? Talè m pral ba w fanm. No, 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 no. Ya fanm ou bezwen. Non monchè, e pa sa m t ap fè, e pa sa m t ap fè. Se dam nan boutik mwen jwenn li. Tande. Ale, al jwenn bòs la non. Al jwenn bòs la. Ton sa e pou ou menn gad on nèg. E kòman ou kanpe nan zòn nan konsa menn? Bon yo menn, ou wè m kanpe nan zòn wap mande m poukisa blood. Premye fwa m wè w bò isi a wi menn. Se premye fwa pou wè m wi atis. Non mwen te vwe w twò fò menn. Oh gad on gad on nèg menn. Sak pase w menn? Ou ka deplase menn? Yo mwen ou bay kalòt la atis la. Yo deplase frè. Mwen menm? Ou vle yon lòt ankò? Mwen bay li yo menn. Anben misye ap bay gwo nèg ou ye. Li soti a menn, li just banm 2 kalòt menn. Epi isi a gen chimè. Ok bro. Pa gen pwoblèm non menn. Waw menn. M gon plan m pral fè pou misye la wi menn. Yeah, m pral pale ak gran sè m nan. M ap just pale ansanm avè l men pou m wè kòman m te kapab jere sa. Pa gen pwoblèm menn. Mesye konn trè byen. Di nou sista, kòman w ye? Sa k ap fèt? Mwen byen. Anfòm? Mwen m pa wè w depi lòt jou. Ah mwen la. Ou konnen, talè gon bagay ki rive m la, sista. On blòdè ki soti, kote soti menn, m just kanpe la, m relax mwen. Li parèt, oh, e gad on nèg ki kanpe la, sa m ap fè la, blòd. Ou wè sa m vle di w la, m di bon ou vin wè m kanpe la, bagay, oh li pa t janm konn wè m la. M di se on lè pou wè m. Misye ale ou konnen li banm yon kalòt menn, li parèt li di oh talè m pa pouse youn ankò, m di enben ban mwen l, misye pa w ankò l ale. Ou pat gen avè l? Sa m pa gen avè misye non menn. Ou konn kisa m pral fè pou misye menn. Gade, li gen, m konn nan zòn nan ye. Nan zòn nan la menm? Wi. W ap kanpe la. Lè l ap pase, ou wè sa m vle di w la, rele pran pòz ou renmen l. Ou wè sa m vle di w la, pran pòz ou renmen l. Non depi wè m kanpe l ap just. Yeah! Aske w bèl, l ap pran pòz ou, w ap pran pòz ou renmen l. Epi pandan ou pran pòz ou renmen l, w ap bay pawòl. Epi m just m pral chache yon lòt patnè menn, epi m tire kou yo. M pa p bay nèg yo. Ah ok, yon ti patnè wouj, m konn wè l wi. Pa gen pwoblèm. pwoblèm. Ou konnen kisa ou pral fè menm. M konnen m pral vin ak lòt patnè pa m nan. Chak kout galon m fè l. Anpi pou koulè, m ap flanke li nan tèt. Epi ou konn kisa w ap di? Di konsa ou pa renmen nèg k ap goumen. Ou wè sa m vle di w la? Depi w di ou pa renmen nèg k ap goumen, bay, ou wè sa m vle di w la? M remèt misye kou l, m kraze l, ou wè sa m vle di w lan? Epi tout bagay rilaks. Yeah, yeah, ok sista, pa gen pwoblèm. Ok, n ap wè. Ok. Anfòm wi. Poze. Anhan. Sa w fè nan zòn nan menm wòb fre la? M soti kanpe ou konnen. Ou pa gen moun akonpanye w? Non, m pa gen pèsonn non. Ou kwè sa w di a? Wi. Chè, ou anfòm wi, ou konn sa? Mèsi. Ou ka fè yon ti vire mwen silteplè? Pa gen pwoblèm non. Ou vrèman. Ki bagay? Sa pase menm? Kouman w rete bò isi a? Nan zòn nan la mwen. M pa tèlman rete twò lwen. Non men isi a lontan, m pa janm wè w sou katye a. M toujou la wi, men m pa soti souvan. Ok, bèl moun yo toujou sere. M pa manti. Kouman w ye menm, anfòm? Bon, ou konnen nèg ap swiv. M la pou chimè. Men non, m pa renmen chimè non. Poukisa w di sa? Mwen pa pou renmen. M pa moun konsa. Epi tou m pa renmen moun k ap goumen non. Bon, m panse ke ou wè fason m parèt ke ou wè sa make nan vizaj mwen oubyen bagay, so. M panse m pa. Di w sa, depi w renmen goumen m p ap ka avè w non, paske ou gentan di m bèl moun, bagay nou poze. Men depi w renmen bagay sa yo, m pa. Epi tou si w vle pou m avè w, tout sa ki rive fò w asepte. Wi ou non? M gon fanm konsa nan menm tout sa l di m se sa. E vre? Alèz cheke. Paske fè sa. Waw. M anvi wè w k ap vire baby. M ap vire. Fò prese. Nèg pa janm wè. Ah, anpil tan nou la nou relax nan dawon nan atis. Ah men on bagay ki sot rive m la atis pa m nan. Ou konnen gon on vagabon ki pase la blood man. Misye wè m kanpe nan teritwa man. M relax mwen man. Misye ale blood. Li di oh sa m ap fè la. M di m relax la man. Oh li pa janm konn wè m la. M di son lè pou wè m blood. Misye ale depi tan man. Misye ban m on kalòt wi man. Se bon kalòt. Wi apre sa oh ou bezwen youn ankò. M di enben ban mwen l. Li pa ankò wi blood man. Monchè ou wè sa nou pral fè la. Non m gon estrateji man m pral mennen ou wè sa m vle di w lan. Epi nou pral pran pòz n ap goumen. Kote pandan n ap pran pòz n ap goumen an chak kout galon m fè w. Anpi pou koule bay pase. Pou m tonbe nan tèt mesye. Ale nèg sa yo se chimè oh blood man. Se pa konsa m p ap remèt li kwa non man. Ah blood man. Ou wè sa m vle di w lan blood. Pa gen pwoblèm monchè. Ah monchè man, pa ka konsa non man. Yo man, m pa renmen sa w fè m lan non papa. M pa renmen sa w fè m lan papa. No, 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 no. Misye frape. No, no, no. Cheri m ale tande, w a gentan ban m rès prensip la. Non, pa W a gentan ban m rès prensip la. Cheri, mwen pa renmen vre. Kèt, gade yon pawòl mesye.